Jodi a nou nan SHA, Société Haïtienne d'aide aux Aveugles, kote m te vin vizite akonpanye de Doktè Péan. M te trè kontan de vizit la. M te bezwen konnen kòman moun ki a mobilite redwit yo, moun ki avèg yo, kòman lavi yo ye e kòman, ki pwogrè ki fèt pou yo nan sektè a. SHA se yon òganizasyon, kòm Doktè Péan di l, ki non gouvènemantal, men ki gen 67 an degzistans. E li di an 67 an, se premye fwa yon premyè dam vin wè l. Donk, m panse ke sa temwanye a Doktè Péan kòman Leta vle akonpanye moun ki avèg yo. Se gade pou wè ki bezwen ke yo genyen, e an tèm de bezwen ke yo genyen, kòman yo kapab ede yo. Se yon òganizasyon ki genyen apeprè 5000 manm ki sou 8 depatman. Donk, kòm mwen sot di talè a, m ankouraje tout moun ki avèg oubyen ki malvwayan, ki nonvwayan, pou ta entegre òganizasyon, oubyen menm si yo pa entegre SHA, men entegre òganizasyon kote gwoup yo ye a kapab òganize. Si Leta kapab fè yon bagay, li kab jwenn yon platfòm kote sèvis ke l ap pote yo, li kapab pote yo la. Donk, Prezidan Jovenel travay anpil, sitou avèk Secrétariat d'État et d'intégration des personnes handicapées, pou ke andikape yo kapab jwenn plas yo, kapab jwenn dignite yo nan sosyete a. Donk, avèk Secrétariat d'État sa a, gen 4 moun k ap entegre ministè afè etranjè. E genyen yon pakèt lòt k ap al entegre lòt ministè yo, et ceci sur concours. Donk, m ankouraje tout moun, moun ki malvwayan, moun a mobilite redwit, moun ki avèg, se frè nou, se sè nou. Depi nou wè yo nan lari, tanpri ede yo. Donk, m ankouraje tout moun antre nan yon platfòm, yon òganizasyon ki kote lè ke gon sèvis k ap pote, yo ka deja gon platfòm pou yo pote sèvis la. E tout frè m ak sè m yo, ede moun ki a mobilite redwit yo, ede moun ki nan bezwen yo.